Bonjou, bonswa tout zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere nou byen, mwen espere nou anfòm. Jan nou kapab konstate, mwen gen kèk jou mwen pa poste videyo sou chanèl lan. E mwen tou avèti nou tou, m ap pran kèk jou, nou p ap tande m sou YouTube la. Ok? Ok, ban m vini dwat nan sa m ap di an pou nou pa pèdi tan. Donk, mwen vini avèk yon bòn nouvèl pou nou. Se konsènan anpil moun k ap ekri m, k ap mande m, pwofesè, m ta renmen pale an espanyòl, mwen ta renmen vin nan lekòl ou a, tou sa. Men majorite moun ki ekri m yo, yo vrèman lwen m. Ok, gen moun ki Santiago, Higüey, Punta Cana, moun sa yo, yo vrèman lwen m. Ok, moun ki pre m yo tou, yo gen chans vini nan lekòl mwen. Men moun ki pa lwen, moun ki pa pre m yo tou, yo difisil pou yo vini. Ok, vi avèk imigrasyon, anpil, anpil ladan yo, yo pa gen papye vrèman. Donk, li vrèman difisil pou moun sa yo pou yo ta sikile, moute, desann machin pou yo ta vini nan kou la. Donk, mwen te vini avèk yon lòt altènativ pou moun sa yo, ki se yon kou an liy. Ok, se yon kou espanyòl an liy. Nou konnen tan li vrèman modènize, anpil moun kounye a se an liy yo pran kou. Mwen menm pèsonèlman, mwen gen kou an liy ke m ap swiv. Ok, lè m sot travay avèk distans lekòl lan, donk mwen li p ap nan avantaj mwen, mwen oblije pran kou yo an liy. Donk mwen te di poukisa m pa ka fè l tou. Enben nou gen yon kou espanyòl an liy ke n ap ofri a tout abòne mwen yo, a tout moun ki vle, ki ta renmen pale espanyòl, ki ta renmen patisipe, w ap kapab. Nenpòt kote w ye a, w ap kapab. Ou Ayiti, w ap kapab. Ou nan nenpòt kote w ye nan mond lan, w ap kapab swiv kou espanyòl lan san pwoblèm, san difikilte. Enben pou swiv kou sa, kisa w ap bezwen? Premye bagay w ap bezwen, w ap bezwen telefòn, kote ke ou kapab download Zoom sou li. Ou download Zoom. Ou al sou Play Store, ou download Zoom. Epi, dezyèm sa w ap bezwen, dezyèm sa w ap bezwen, w ap bezwen entènèt. Ok? W ap bezwen entènèt. Chak lè ke ou menm ou gen kou, asire w ke w gen entènèt pou swiv kou an. Ok? M panse pri an li p ap egzajere, nou konnen mwen menm se ede m ap ede. Ou konprann? E chanèl la mwen te kreye l, se nan lide pou mwen te ede. E jiska prezan mwen kapab di se ede m ap ede. Ou konprann? Se ede m ap ede anpil moun, anpil jèn ki vle, ki gen volonte pou yo aprann yon bagay. Ok? M ap ede jiska prezan. Mwen te kreye chanèl lan, se pa t nan ide kòb. E jiska prezan, m poko manje yon goud sou chanèl YouTube la. Ok? Donk, se pou m montre nou, si se te pou kòb, mwen t ap gentan dekouraje a chanèl lan, mwen t ap bay vag lontan, lontan, lontan. Donk, nou kapab wè menm yon bagay mwen mete sou chanèl lan, pou vin manm, ki pa twòp kòb pase sa, yon moun ou ka bay 1 dola ameriken chak mwa. Donk, apre tout tan sa, m ap travay sou chanèl lan, m pa jwenn menm yon moun kòm manm ki pou ta di l ap bay 1 dola ameriken chak mwa. M pa jwenn li ditou, ditou, ditou. Sa pa dekouraje m paske objektif mwen se pa t lajan. Donk, kou lan, li p ap ka fèt gratis. Paske se aktivite pa m m ap kite pou m kreye yon tan pou m fè kou yo. Donk, li ap gen yon pri ki abòdab, ki pa chè. Ok? Donk, m ap kite yon nimewo a nan videyo sa. Ou kapab ekri sou nimewo sa, w ap jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen de kou lan. Ok? M swete nou byenveni. E se ap yon plezi pou nou pataje konesans nou avèk ou. Ok? Kou lan, li p ap dire. Se 6 mwa. N ap fè kou lan pandan 6 mwa. E ou menm ki ta renmen gen papye apre ou fin swiv kou lan, enben w ap oblije fè 1 an. Ok? W ap oblije fè 1 an. Enben apre 1 an, n ap ba w yon papye ki di ou te aprann pale espanyòl. M ap ba w papye sou non lekòl pa m. Donk m panse se vrèman enpòtan. E avèk papye sa, menm lè w ta ale Ayiti, ou ta renmen vin yon pwofesè espanyòl, w ap kapab. W ap kapab avèk papye sa. Donk, nou pa gen pwoblèm ladsi. E enfòmasyon yo, n ap jwenn yo nan nimewo sa ki nan videyo a. Ekri sou WhatsApp, w ap jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen konsènan kou w lan, orè, e pri, e kòman ou kapab peye, tou sa. W ap jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen. Se te videyo sa m te pote pou nou. M panse l ap fè anpil moun plezi, anpil jèn ki gen volonte, jèn ki gen volonte. Ok, se pa tout jèn ki isit ki gen volonte pou yo aprann. Men m panse videyo sa l ap fè byen avèk moun ki gen volonte pou aprann. Donk, se te yon plezi pou m te avèk videyo sa. N ap jwenn tout enfòmasyon ke nou bezwen nan nimewo ekri, n ap jwenn enfòmasyon ke nou bezwen. Dakò? Mèsi a nou tout ki toujou ap kontinye sipòte nan sa m ap fè a. Ok, se pa lajan ki pi enpòtan. Yon konsèy, yon pawòl, sa vrèman enpòtan. Mwen di mèsi, mèsi, mèsi anpil. Tchaw.